Gwoup Fwaye Bib ap envite w swiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Jodi a nou pral pale de la Vierge Marie. Se kiyès moun sa a li menm li ye? Lè nou pale de la Vierge Marie, de kiyès n ap pale, kiyès li ye? Tankou ti katechèz la te toujou aprann nou ke Mari se yon jèn fi nan peyi Israël Bondye te chwazi l pou l te kapab manman pitit li a. N ap reprann, Mari se yon ti jèn fi nan peyi Israël Bondye te chwazi pou l te kapab manman Sovè nou an. Pwofèt Izayi te gentan pwofetize sou sa depi nan premye pati liv liv li a, ki se Izayi 7 vèsè 14. Ki sa l di? Le Seigneur lui-même va vous donner un signe, voici, la jeune fille est enceinte, elle enfantera un fils et lui donna ce nom, Emmanuel, Dieu avec nous. Se pwofèt Izayi te gentan di sa depi nan premye pati liv Izrayèl la, ke ap gon jèn fi, e se la jèn fi. Sa vle di yo te gentan idantifye de ki jèn fi y ap pale. La jeune fille sera enceinte, elle enfantera un fils, on lui donnera le nom d'Emmanuel, et qui signifie Emmanuel, Dieu avec nous. Pwofesi sa a te fèt lontan, lontan avan Lavyèj te vin sou tè a. Se sa k fè, Lavyèj Mari te prezève de peche orijinèl, du péché originel, pou l te kapab byen ranpli misyon sa a. Lavyèj Mari se on chwazi depi lontan, lontan, lontan avan menm ke l te vin sou tè a, Bondye te gentan chwazi l pou l te kapab mennen misyon l. E lefèt ke l te gentan chwazi pou mennen misyon l, se yon moun yo te mete apa pou sa, ebyen, Bondye pral prezève l du péché originel, paske Bondye se 3 fwa sen, Bondye pa ta kapab vin pran nesans on kote ki sal, on kote ki gen peche. Se sa k fè, Bondye te prezève Mari du péché originel, se pou l te kapab byen ranpli misyon ke li menm ke l ta kap, li ta pral konfye l la. Paske Bondye te fin fè Mari, Bondye Papa a, Bondye Papa a fin kreye Mari, men se li menm ki te ba l kò l. Jounen jodi a, li vin bezwen yon kò pou l valorize èv kreyasyon an, sa li menm ke l te fè a, l te bay la, ebyen li pase pa menm pwosesis ak nou tout pou l gen kò sa a. Li te kapab kreye tèt li yon kò spesyal, men etandone ke kò nou genyen an tou se Bondye ki te ba nou l, se te èv Bondye depi la kreyasyon, ebyen Bondye kontinye. Lè Bondye vin bezwen yon kò, li vin pran l nan nou menm, se ke l kontinye zèv kreyasyon ke li menm te kòmanse a. E se sa k fè Li pral prezève Mari du péché originel, li pral kite kò sa a senp pou l kapab li menm vin pwize kò pa l ladan l. E tout sa a, li dekoule de mystère de Dieu. E se sa k fè, zanj lan te di Mari, Tu es comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. Lik premye vèsè 28. Mo grèk ki itilize nan tèks sa a, nan tèks Lik 18 lan, mo grèk la, nan tèks grèk yo jwenn ki itilize ladan l lan, se kekaritomene. Kekaritomene, ki sinifi konble de gras. Sa vle di ke Mari konble de gras. Li chaje ak lagras ke Bondye fè l pou l kapab byen ranpli misyon li, misyon ki se manman Sovè nou an, misyon ki se manman Bondye, manman Dieu le Fils, pou l te kapab vin fèt on kote ki pwòp, ki san tach, ki san peche. E youn nan gras ke Bondye jwenn, Mari jwenn nan men Bondye, youn nan gras ke la Vierge Marie jwenn nan men Bondye, se son Immaculée Conception, ke nou konnen deja, l'Immaculée Conception, ki se san peche, san tach, Mari ki fèt san peche, san tach. Tankou nou di w deja, pou l te kapab ranpli misyon Bondye ta pral ba li a, ebyen Bondye pran l, li mete l apa, li konsève l, li pwoteje l kontre peche orijinèl. Paske, nou te di sa talè a deja, Bondye kòm twa fwa sen, li pa ta ka vin pran nesans on kote ki sal, on kote ki gen peche. Men pandan nou pran yon ti tan maten an, jodi a pou n ap pale w de la Vierge Marie, fòk nou tou di w tou, Legliz katolik, nan legliz katolik nou pa adore Mari, nou pa mete l nan plas Bondye Papa a, ni nan plas Bondye Pitit la non plis. Mari se pito on modèl pou lafwa nou. E poukisa l se on modèl pou lafwa nou? Se Ebre 7, 13, vèsè 7 ki di nou pou nou pran moun ki te kondui, ki te pote la parole de Dieu pou nou, pou nou konsidere kòman lavi moun sa yo te fini sou tè a, epi se li menm ki mande nou ankò nan menm tèks la pou nou imite lafwa moun sa yo. Mari se sila ki pote le Verbe incarné du Père, Jésus-Christ comme la parole de Dieu. E se sa Sen Jan di nou nan Jan premye, premye, Au commencement était la parole, la parole était Dieu, la parole était avec Dieu. Epi li di, Elle était avec Dieu. Vèsè 14, li di, La parole a été faite chair, elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Sa vle di ke le Fils de Dieu, Jésus-Christ est le Fils de Dieu, est le Verbe incarné du Père. Sa vle di se la Vierge Marie ki pote pawòl sa a pou nou. Li menm tou, li se modèl nou dans la foi. Li se modèl nou nan lafwa. La Vierge se modèl legliz la menm ke li ye. Legliz chwazi l kòm modèl menm. Poukisa? Paske l se figi menm legliz la. Mari konnen chemen ki mennen bay Bondye a. Li kòmanse avè l depi o debi e l rive jis nan bout kwa a kote Jezi. Sa vle di l te toujou avèk Jezi, li te akonpanye nou. Wi, zanmi oditè ak entènot, n ap envite w pran la Vyèj Mari kòm modèl ou nan lafwa e pote renye avèk Pitit li a. Konsa tou, kote l ye a avèk Pitit li a, se la ou menm tou ou va ye, si ou pran l kòm modèl, si w mete pye w, mak pye w nan mak pye Manman Mari, kote l pase pou l rive jis nan bout lafwa a, nan pye kwa a, pou li akonpanye odela de la rezirèksyon, si w mete mak pye w nan mak pye l tou kote l rive a w ap rive tou. Mari se modèl nou nan lafwa. Se pou nou rete atache avèk modèl sa a k ap mennen nou egzakteman kote nou bezwen an. Se te ribrik sa nou te pote pou ou jodi a. N ap tounen pou yon lòt ankò. Kenbe fèm pa lage.